Humm. Oh Dadou, se ou kap moulen lè fou a, wap fè yo wè de jachèt ki pran nan moustache ou a. Sak pase w la? Gèt manman w ka antre jan w vle nan manman m. Oh, gèt manman w tou Dadou. Oh, wap antre nan manman m, m pa ka antre nan manman w tou. Oh, manman m fè pou mwen. Wap bay tèt ou manti. Te men lè manman w fè pou ou, manman w fè pou mwen, ou pat fè pou mwen tou. Manman w fè pou ou, manman w fè pou mwen. Wap di manman w te fè pou ou a, se m ki manman w te fè pou ou. Nou pral rele anmwe. Ou pap bay yon goud. Ah jan w frekan sa ap di m pap bay yon goud. Epi lè fini ankò ou se afè w wap di m pap bay yon goud. Ou pap depanse. E de chantè pale. Pa lòs ki gen isi mesye. Chak swa ou mete yon gwo bout pantalon sou ou, epi ou kouche ou pouse moun ba lòt bò a wap vin di m pap bay yon goud. Ah men m pap depanse menm wi, ou menm ou se afè w pap bay anyen, m pap depanse tou, sak gen nan sa? Epi premye moun ki pou ouvri dan pou fè jalouzi se ou menm. Epi sa w vin di m la tou, kouman m pa fè jalou a? Epa madanm ou ye m pa fè jalou a? Men w sanwont. Monchè Dadou ou pi sanwont tande, epi pa di m sanwont tande ou pa sanwont tou. Ah mwen ou chita ou vle pou m ba w lajan sèlman, epi ou menm ou chita ou pa vle ban m anyen kounya w ap di konsa m ap fè jalouzi. Kouman m ap fè jalouzi a? Ou sanwont tou Dadou. Avèm. Ou wè mwen menm m pa renmen nèg ki zuzu. Ah ou pa renmen nèg ki zuzu se pou sa m met zizi. Ah ou se rafè w epi mwen w ap fè m soufri, epi ou vle m ap vide lajan sou ou, se pou sa ou met pa renmen nèg ki zuzu, met zizi se pou sa. Woy, m pap okipe w. Ou wè aswè a depi w jere m yon ti bagay m ap ba w lajan demen. Men fò w jere m yon ti bagay aswè a. Pap bay kòb. Kòman m pap bay kòb la? Lè m ba w kòb yo, w ale w manje pizza ansanm avè yo, manje pizza ansanm avè yo, tout kòb m ba w manje pizza avè yo w ap di m pap ba w kòb. Ou sanwont. Se pou sa m mèt sanwont. Wi, m mèt sanwont se pou sa. M pa pyès sanwont. Se madanm ou ye. Ou pa gen bann? Bon Dadou, kot sa ou ki tap fè moun pou mwen an? On ti bann m pa gen, e fin e pa bann m pa gen non, dous ou twò dous. Kot sa ou ki tap fè moun pou mwen an, ou pa gen bann nan? Kòman nou ye konsa? Oh oh! Men premye moun ki pou fè jalouzi a se ou menm. Poko m pa fè jalouzi a, e pa madanm mwen ye. Bon pita m ta dwa pral soti, men ou pap ka fon pa. Ou pap ka fon pa pita. Sa, menm si se avèk pousyè nou te kreye, men sa, ou dwe gen sa. Sa rele santiman. Ou dwe gen sa, sanwont. Sa ki sa? Ou menm ou pa gen sa tou? Nou fèt nan pousyè. Radote w ap radote la. Si m sanwont ou sanwont tou Dadou, nou de sanwont. Nou de sanwont ki ret ansanm. An. Talè la m pral fè bèl anfan pase sou ou la. Bèl anfan, èske ou pa jwenn ak Dadou sou wout la? Ou pa wè Dadou piti? Dadou tèlman vin piti nan fè jalouzi. Dadou vin piti anpil wi. Li vin mèg, e pa piti sèlman. Èske nou wè koze? Ou wè vakabon? Ou wè tenten gen isi. E m pa di li mèg non, mwen m di li piti. Ou gentan wè mèg li a. Poukisa ou gentan wè mèg li a? An men pa ou k ap fè jalou, w ap di li vin piti, li vin mèg la. Ke nou twouve l nòmal pou n di moun nenpòt bagay. Kot sa m gentan di w la bèl anfan la pou gentan fache la wap di èske m twouve nòmal pou m di w kèk bagay la e ou kisa pou sa w ta di li mèg tou poukisa w antre nan vi prive moun nan di li mèg. Ou bliye si jodi a samdi? Ou. Ah bèl anfan m te bliye si jodi a samdi lè fini m pa gen kòb m pa gen kòb. Ou bliye si nou te gen randevou pou n rankontre nan Germain Positif. Se pa bliye m bliye randevou a men sa fè w m pat sonje w sa m pa gen kòb non. M pa gen. Soya bèl anfan nan wout ok guys. Antouka bèl anfan ou mèt retounen paske m pa gen kòb. Mwen pa ale non. Ou mèt retounen m pa gen kòb. Map tann nou map tann nou guys. Wap tann mwen ou ka ale anven tou paske m pa gen kòb. M pa prale. Kiyès ki te kreye moun? Oh ti pye sal. Pou depi wap viv sou latè pou depi w sou latè ou pa janm konn kiyès ki te kreye moun? Ti pye sal Bondye ki te kreye moun. Bondye ki te kreye moun. Èske Mari se moun li te ye tou? Oh kòman se mari moun li te ye a? E Mari ki te manman Jezi wi ti pye sal. Sa wap di konsa a? Sa vle di se Bondye ki kreye Mari? Wi ti pye sal, wi se Bondye ki kreye Mari paske se li ki kreye tout moun. Bondye se yon wòch kabrit li ye wi. Oh kòman Bondye se ras kabrit li ye a? Bon, sa m pa konnen. Sa m pa konnen, Wè Bondye nan regle afè nou, men m pa konnen mwen menm. Enben, Bondye ka lale avèk pitit li Mari pou l ka fè Jezi, e pa sa l ye? Men pa bliye ti ple sal. Yo di Mari ansent pa le Sentespri. E ou menm kote ou sot pawòl sa a? Afè Bondye gwòs Mari a, kote ou sot pawòl sa a? Li fin gwòs Mari, li bay Jozèf okipe pitit la, hein. Èske nou wè koze? Wè vakabon? Ou wè tenten gen isit. Bon mwen pa ka di w se jan y bay okipe y, se pa jan y bay okipe y. Sa yo wè Bondye ki konnen frè m. Al poze Bondye kesyon sa a. Mwen ti pye sal, m pa t konnen se pitit bon, se Bondye ki te gwòs Mari, ou di ba Joseph okipe. Sa yo ou konnen, al poze Bondye kesyon sa a. E depi la wi fi yo soti avèk bagay sa, bay gason kout pitit la, e depi la yo sot avèl wi. An sa di la kout pitit la soti. Adye Bondye ki te premye bay kout pitit anvan ki fè fi yo ap ba moun pitit kounya. An byen. Ebyen m banm istwa, m pat konn bagay konsa. E nonm nan fin kalalay fi a li gwòs li aprè sa la vin di e sentespri. Men ti pyè sal, èske Jozèf pat konnen se Bondye ki te ansent Mari? E menm poukisa li chwazi pran yo pou li okipe l? Epi gwo nonm nan menm gwo soulye a li asepte vre wi. Anben, sa nou ka di nan sa? Men sa n ka di sa depi lontan gwo nanm yo toujou egziste wi sa n ka di nan sa ebyen. Epi pou yap vin di moun pa al nan madanm moun. Tande byen wi peyi a. Antouka frè mwen m pa konnen antouka bagay la mande reflechi ou menm si w ka jwenn Bondye wap poze kesyon sa yo m pa konn anyen al mande Bondye. E madanm Bondye mari te. Yon moun kap gade video sa, li pa jèm, li pa abòne. Misye pral kraze peyi a. Ou pou wè se mouri la mouri. Gèt manman w. Jesus! Ah! Oh my God! Nouvèl pwofesi. An 2030, Ayiti ap tounen grann pisans. Ayisyen ap tounen Ameriken. Goud ap tounen dola. Lougawou ap tounen avyon. Jezi tèlman kontan. Palè kristal la p ap fèt nan syèl ankò. Se Ayiti l ap fèt. L ap konstwi 255 etaj. Legliz ap tounen òfelina. Tout kretyen ap gen chanm yo. Pastè yo ap tounen machin pou charye manje. Moun k ap direktè òfelina sa, se Frè Luckson. Èske nou wè koze? Wè vakabon? Ou wè tenten gen isi mesye.